Hello, hello, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a, mwen vin fè montre nou yon bagay ke mwen te konnen lè mwen te timoun Ayiti. So, sa w ap bezwen, w ap bezwen yon chadèk, li gen dwa gwo, li gen dwa piti. Chadèk sa, li gen yo ki bò isi a, kote m ye Kalifòni, gen sa ki andedan yo wouj, gen sa tou andedan yo blan. So, ou bezwen yon chadèk, yon gwo, yon medium, depan de ou sa w jwenn nan tou. So, w ap bezwen yon chadèk, one grapefruit, and you would need some honey. And then you are going to need some sugar. So, sik avèk siwo myèl. Epi tou, w ap bezwen yon kwiyè. W ap bezwen yon kouto. Kouto sa, li rele paring knives. So, m gentan lave li, e sa k fè dlo ap koule ladan, paske m itilize l paske li pointy. It's pointed and it's a little bit sharp. So, that's what you're gonna need for this video. Stay tuned. So, first, you need to wash the, w ap pou lave chadèk yo. Lave yo byen lave. Lave yo byen lave. Kite l byen lave. Epi ou retire tout etikèt, tout bagay ki sou li. M fin lave chadèk mwen. Epi kounya m ap itilize kouto a pou mwen kapab fè koupe tèt la. Ou wè, pandan m ap koupe l la, si w remake, I'm trying to make a diamond shape. M ap montre w kòman sa pral soti. Si w ka wè li. Konsa. Like this. You see that? Aha, nou wè sa? M koupe li an tan kòmsi m t ap koupe yon dyaman. Epi sa, ou ka manje sa, si w vle. Epi, kounye a, w ap pran kouto a, w ap ale konsa. W ap retire vyann nan. So you take the knife and you cut the inside. Like this. Koupe, koupe. Be careful. Paske ou konnen, kouto sa m ap itilize a, it's very, very sharp. So, you getting the juice and all the pulp out. Getting all that good stuff. And then ou ka pran kwiyè, lè w pran kwiyè ou fè konsa. Like this. Oh, m panse anndan chadèk sa a t ap wouj, but genlè se lòt la ki wouj. So sa a pa wouj, li yon jan, m pa konprann koulè a, but li pa wouj, li pa blan. So, men ni, well, oops, oh, men ji ap tonbe. So, pou mwen menm, m ap itilize siwo myèl la, paske se li m vle itilize jodi a, but ou ka itilize sik. Avèk timoun yo, m toujou plis itilize siwo myèl la. Ou mete valè ou vle. Si w vle tou, ou ka goute l chadèk la pou wè. So, wè. And then, lè gen bon limyè, w ap wè li fè kòmsi se yon bagay ki gen yon dyaman andedan li k ap klere. Wè, ou mete li, ou byen pase li, ou fè l pou honey an, pou siwo myèl la, kapab pase tout andedan, like this. See, like that. And then, ou ka kòmanse goute si w vle. Sa se fason m te konn manje chadèk lè mwen te piti an Ayiti. Se, that's how I used to eat it in Haiti. So, look at it. See, all that juice, nothing is wasted. And I didn't put too much honey, so it's really nice. It's not too sweet. My kids love this, by the way. They really like this. And we've been doing that for a while. Alright, thanks for watching Haitian way of eating a grapefruit. Another way you could eat and enjoy a grapefruit. Thank you. Thanks. À la prochaine.